Ah, apa legliz la pa avè m. Aprè yon tan, m pa dakò jan w di sa. Aprè yon tan, tout moun dèyè yo. Aprè yon tan. Alelouya! Apre sa, mwen wè yon liv nan men dwat moun ki te chita sou fotèy la. Liv la te gen fòm yon woulo papye. Li te ekri sou anndan ak sou deyò. Li te sele sèt kote. Mwen wè yon zanj ki gen anpil fòs ki t ap pale byen fò. Li t ap di, Ki moun ki ka kase sele yo pou louvri liv la? Men, pa t gen pèsonn ni nan syèl la, ni sou tè a, ni anba tè a ki te kapab louvri liv la pou wè sa ki te ladan li. Mwen t ap kriye anpil, paske pa t gen pèsonn ki te kapab louvri liv la pou gade sa ki te ladan li. Lè sa a, youn nan granmoun yo di mwen konsa, Pa kriye. Gade! Men Lyon ki sòti nan fanmi Jida a, pitit pitit David la, ki te genyen batay la, li ka kase sèt sele yo pou louvri liv la. Mwen wè yon ti mouton kanpe nan mitan fotèy la, nan mitan kat bèt vivan yo ak granmoun yo. Ti mouton an te tankou yon mouton yo te touye deja. Li te gen sèt kòn ak sèt je nan tèt li. Se te sèt lespri Bondye te voye toupatou sou latè. Ti mouton an pwoche, li pran liv la. Li pran liv la nan men dwat moun ki te chita sou fotèy la. Lè li pran liv la, kat bèt vivan yo ansanm ak 24 granmoun yo tonbe ajenou devan ti mouton an. Yo chak te gen nan men yo yon gita pou fè mizik ak yon gode fèt an lò ki te plen lansan. Sa y ap fè pou li? Sa y ap fè pou ti nonm ki te lèd la? Sa y ap fè pou ti nonm ki te lèd la? Moun pèsonn moun pa t okipe a? Moun pèsonn moun pa t konn tande a? Moun yo t ap imilye a? Moun yo t ap bat la? Y ap fè fèt pou li? Y ap leve l an diyite? Lansan an se lapriyè moun Bondye yo. Yo t ap chante yon kantik tou nèf ki pati konsa, Wi, ou merite vre. Ou kapab pran liv la pou kase sele yo, paske yo te touye ou. Se konsa ou bay san ou achte yon bann moun pou Bondye, moun tout ras, tout lang, tout pèp, tout nasyon. Ou fè yo tounen yon sèl nasyon pou wa a, yon bann prèt k ap sèvi Bondye nou an. Se yo ki va gouvène sou latè. Mwen gade ankò, mwen tande vwa yon bann zanj. Yo te tèlman anpil, moun pa t kapab konte yo. Yo te kanpe fè wonn kote fotèy la te ye a ansanm ak bèt vivan yo ak granmoun yo. Zanj yo t ap chante byen fò. Mouton yo te touye a merite vre pou yo ba l pouvwa, richès, bon konprann ak fòs, respè, onè ak lwanj. Apre sa, mwen tande tout kreyati Bondye yo nan syèl la, sou latè, anba tè a, nan lanmè, yo tout yo t ap chante, Lwanj, respè, pouvwa, otorite pou moun ki chita sou fotèy la, ak pou Ti Mouton an pou toutan. Kat bèt vivan yo t ap reponn, Wi, se vre. Granmoun yo menm tonbe ajenou, yo t ap adore. Kriye alelouya! M ap di yon bagay la, m ap fè yon pwofesi. Se pou yo imilye w jiskaske yo touye w. Se pou yo imilye w, e pou yo maltrete w jiskaske w mouri. E se lè w mouri ou pral jwenn laglwa. E m p ap pale w mò fizik la. Se moun ki pou mouri nan tanperaman yo. Se moun ki pou mouri nan ògèy yo. Se moun ki pou mouri nan konpreyansyon yo. Gen moun ki ògeye. Men Jezi rive yon kote, gade, yo maltrete. Pa paske l te ògeye, se te yon pozisyon, se te yon chwa ke l te fè. Men gen moun, ban m di w yon bagay, si w bezwen gen laglwa, fò w dakò pase pa lamò. Ann di amèn. E tout moun ki vle pase pa lamò, w ap rantre dan la.